Men ke Bondye w ap sèvi ak pèseverans la, ke l mete w deyò. Chris Promo e ou E m pa konn kisa k kanpe devan w, ke Bondye ou toujou ret nan pye l la, ke l mete w deyò. Ke Bondye w ap sèvi ak pèseverans lan, ke l mete w deyò. Ami dèzond, ke w resevwa pawòl sa, ke Bondye w ap sèvi ak pèseverans lan, ke l mete w deyò. Li di, Danyèl, m pa ka fè anyen pou ou. Men Bondye w ap sèvi ak pèseverans lan. A di, menm nèg ki pa konn Bondye a, menm nèg ki pa nan adore Bondye a, li rekonèt Danyèl kòm sèvitè Bondye. Enben, Danyèl, ou pral nan fòs lyon an. Enben, Bondye m ap sèvi a ap mete m deyò. O non de Jezi. Madam, gen sitiyasyon ou wè, menm si w wè y ap fè plan pou okipe w, Bondye w ap sèvi a ap mete w deyò. Gen kote ou pa ka antre, men Bondye ka antre. Gen kote matant pa ka antre, men Bondye ka antre. Paske Dieu est esprit. Gen rankont, gen kote l ap fè, pa gen moun ki ka antre pou ou, men syèl la ka antre. Alelouya. Nebikadnetza pa ka ale nan fòs lyon an, men Bondye m ap sèvi a, li gen zanj ki ka desann nan fòs lyon an. Alelouya. Gen rankont k ap fèt, m pa ka al la, men Bondye m ap sèvi a ka antre la. Li ka fè loray tonbe la. Li ka fè tranbleman de tè fèt la. Li ka etenn balèn yo. Li ka chire kilòt la. Li ka kraze krich la. Li ka brize chenn nan. Li ka koupe kòd la.